E n ap kontinye fè w vizite vrèman la. Nou soti anndan jaden kounye a nou sou wout la. N ap kontinye fè w viv, n ap kontinye fè w vizite e kòman sa ye vrèman paske se vrèman vrèman anpil bagay. Sa w ta renmen fè a ou pa ka fè l. Men avèk Bondye nou menm se avèk solèy la nou chita. N ap travay ti bout wou nou nan men nou, n ap wè si nou ka fè kilti sa nou ka fè a paske ti pye mayi, ti joumon, ti pye manyòk nou ka plante. Bon, avèk Bondye, nou toujou viv nan yo. Men si Bondye te ka lage liberasyon an nan sou nou, liberasyon an sou nou, ebyen nou kapab fè plis kilti. E se konsa tou, nan mesye k ap mache, mesye jounalis yo, ebyen yo menm yo te kab mande pou nou, nou ta kab fè yon lòt kilti, nou ta jwenn dlo, nou ta fè yon lòt kilti ki ta pi bon pou nou toujou. Paske n ap peri anba solèy. Wi, kanal la se pa dèyè sa la li ye la. Kanal la, li pa pase devan sa, men li pase dèyè sa la. Lè ou rive anba la, nèg yo te kòmanse fouye kanal la avèk drag. Pou kapab gaye nan jaden yo? Pou kapab gaye. Si tankou kanal la soti la, yo kab ban nou kèk branch. Depi anlè isi la, n ap jwenn dlo a depi anlè isi la pou niri tout zòn sa a konsa. Ki kalite manje nou plante konsa isit la? Bon, sa nou plante? Nou pa ka fè diri. Nou menm ki sa nou fè? Se ti pye joumon, ti pye joumon, mayi, pwa kongo. Ebyen se li nou ka fè. Manyòk, se li nou ka plante. Paske nou pa ka jwenn anyen ankò pou nou fè. Pou nou te ka fè lòt rekòt. Pou nou te ka fè lòt rekòt nan vi nan tè yo. Paske tè Sendomeng pa gen tè pase nou isit. Ou konprann? Sendomeng pa gen tè pase nou isit. Paske sa k fè Sendomeng pa gen tè, nou vye tè Sendomeng se yon vye tè a wòch sa yo ye, vye tè a, se nan anwo y ap fè dlo pase. Tè fini. Men paske yo gen yon kilti y ap mennen, a vle di yo toujou bon pase nou. Yo toujou pase nou anba jwèt. Yo toujou pase nou nan tenten. Se chen nou ye pou yo. Men, si Bondye te kapab e libere nou, enben nou te kab montre yo, nou te kab manje lakay nou jodi a. Ki avantaj kanal la pote pou nou? Bon, avantaj la, avantaj kanal la ap pote pou nou, l ap pote tout fwi pou nou. Paske tout fwi nou jwenn ki vin anfas nou, n ap mete l. N ap ka mete l. Paske Sendomeng pa t konsa, enben se paske yo jwenn liberasyon, enben ki fè yo menm yo ka trete nou kòm chen jodi a. Paske nou konn konbyen ane nou t ap trete yo. Enben jodi maten an la, bon, paske yo pran nou tankou chen, yo pran nou, yo voye nou nan tè pa yo a tankou chen. Men nou menm se paske nou pa gen prezidan, nou pa genyen majistra, nou pa gen depite, nou pa gen anyen k ap ede nou nan batay la. Nou oblije, nou lage kò nou avèk solèy la pou nou wè si nou pa ta mouri. Nou pa gen leta k ap voye je gade nou. Konbyen tan yo pran pou yo pran? Tankou lè n gen mayi, konbyen tan mayi a kapab pran pou li bon nan nòmal li? Bon, 3 mwa. 3 mwa. Depi mayi a gen 3 mwa, mayi a gentan kòmanse chèch. 4 mwa, tankou w ap al nan semèn 4 mwa, mayi sa yo kase. E manyòk la? Manyòk la, bon, gen manyòk ki rache 7 mwa, 8 mwa. Gen manyòk la tou ki rache nenpòt selon pwoblèm ou. Pase nou tout pa gen menm pwoblèm. Mwen menm m gen dwa pa kay manyen bagay moun. Depi manyòk la gen 6 mwa, m kòmanse ap manyen pase se li k pa m. Men gen moun nan ki ka kite l fè 8 mwa. Jiska prezan la, nou fè jaden sou kont lapli, men si sou kont lapli, sou kont lapli nou fè la. Lavantay an nou menm. Avantay pa nou. Lavantay, paske nou, si nou gon branch dlo soti la, menm si te gon pòt, li ka bouche kon nou bay yo, ban nou, nou pran. Anpi nou, kon fin nou fin mouye ki nan nou an. Nou, lòt pwen, ou konprann? Nou panse yon sèl branch dlo ap ase pou kalite bèl travay sa yo? Bon. Yon sèl branch dlo ap ase. Mwen menm, m gen dwa di yon sèl branch dlo ka kontante zòn nan, men se chak sitwayen ki travay nan zòn nan, ebyen k ap jwenn ansanm, nou fè yon komite ansanm, ebyen pou nou wè konbyen branch dlo ki kapab mouye zòn nan. Men lè nou fè pwodui sa yo, kòman nou fè avè yo apre? Èske nou vann yo lòt kote e kòman sa rapòte nou? Bon frè, tankou la nou menm lè nou fè ti bagay sa yo, ti bagay nan men sa yo, vle di lè w fè ti mayi a, se ti mayi a menm si li sòti ki kab fè pi bon ti avantay pou nou. Kisa nou fè ti mayi a? Nou oblije kase li met lakay epi vann li pa ti mamit nan mache. Men vrèman, si w te gen yon bon kiltiv, sa vle di ki t ap mezire konbyen kilomèt, ebyen ou te kapab, nou te ka gen konpayi pou nou ta mete bagay sa yo. Men tanke se ou menm, bon, ou wè ti mayi sa? Jan w wè ti mayi sa la, nou fè 5 vwayaj n ap plante li la. Plante l, plante l, li pa pouse. Tankou li pa leve, koulye a ou retounen w sekle tè a ankò. Ou plante l ankò, ou pa leve, pa gen lapli, ou retounen w sekle tè a ankò. Sa vle di, ou menm ou la, w ap travay tankou se yon esklav. Ou pa jwenn anyen pou fè, ou oblije se sa ou fè. Pou fè pou viv. Ti pye joumon an si li ka sove, epi gen pafwa solèy, solèy antre joumon an nan tè li pa ka kouri. Ou plante pye manyòk la, manyòk la pa ka kouri. Pwa kongo a ta pwofite, li pa kapab. Paske nou menm se ti lapli a n ap veye. E sou zòn sa yo n ap travay la tèlman, ou kap wè lapli a ap tonbe Wanament la. Men pou nou anba isi a k ap travay la, li pa janm rive. Bon, sa m ta vle di leta, bon, tankou leta nou menm nou pa rekonèt leta ki janm pase kote nou. Ebyen si jodi a, nou te kap mande leta, nou te kap mande yon kiltiv pou nou te kap viv. Pou kanal la fini. Pou kanal la fini, pou Bondye te ka kanpe ansanm avèk mesye leta, pou ta ban nou kanal la pou nou ta libere tèt nou. Pase nou pa ka rekòlte. Depi ti masak sa ou wè la, lè de masak konn vin an brèv, li benyen tout sa yo anba dlo. Lè li benyen tout tè sa yo anba dlo. Lè li vini, li pote yon fwi, se yon abòn li vin pote nan tè yo. Èske ou konprann? Li pote yon pwodui nan tè a, ou mèt te gen yn an, ou k ap travay. La, mayi la, la ou fè kann, ou fè mayi, ou fè tout kalite manje, men li pote yon pwodui nan tè a vin ban nou, yon grès. Men depi masak vin pa ka pase nan tè a ankò. Nou pa ka fè manje ankò. Sa vle di fòk kanal la fèt pou nou ka Wi, kanal la depi. Kanal la pa dwe kanpe non. Non, adye. Bon, mwen kanal la, kanal la te pou fini deja. Bon, si mwen kanal la te fini, te pi, son fèt. Mwen menm si m ta plante yon pye kann. Lòt jou la m pase. Si m ta jwenn yon pye kann. Nan kote anwo nan pye mang, kachiman anwo a. Api m gade m wè masak. Lè m gade, li gentan rive anwo nou isit, anba la. Nan pas anba. Monchè, m santi, m di monchè. Wi, m di monchè, m santi nou prèt a delivre wi. Paske m gen yon kote, me jaden an, me dlo a, desito dlo a fè tchap m pran. Li mouye. Ou konprann? Se yon delivrans. Non, pa gen kanal k ap kanpe. Non. Enben, li bon pou nou wi. Jan w wè nou ki vin kanpe la pou nou an la, li bon wi. Bon anpil. E m renmen nou wi. Mwen si m te gen. Tankou wè m wè moun y ap pase, y ap mande moun kann yo pa vle ba yo. Bon mwen, e pou sa kwa m ap plante tout bout ravin sa kann ale. Si m te gen manje, m te gen bagay ki te bon, moun yo k ap travay la, e pou m t ap ba yo manje, vini antre pran manje. Moun yo k ap travay nan kanal la? Bon, wi, tout moun. Depi konbyen tan w ap travay la a? Mwen menm, premye ane m travay la. Apre sa, m gon jaden anwo nan chemen an kote nou wè ki gon pwa kongo ki kouvri ankò pou mwen ye. Antanke fi, depi kilè w ap travay latè? Mwen menm? Wi. Depi nan ti demwazèl an m, nan man parenn an m te elve feye. Kote w wè m ye la, m konn pike lagon, kapya lagon, chavire, trasplante diri. M konnen y. Lapli. Pandan kanal la ap fèt la, ou panse l ap pwofitab a ou menm? Bon, si l gen dlo, depi Bondye fè l fèt, ou ta bezwen bondyo, ou gen lajan, w ap di yo, ba w yon bondyo, a wouze, wouze jaden pou ou. Ok, sa vle di ke m mande ke se pou nou tout, pou nou kontinye fè travay la, pou nou ka rive kote nou dwe pou nou rive a, pou nou bay Dominiken yon leson. Mèsi. Batay avèk lavi a pou nou wè si Bondye a fè nou viv. Mesye, wi, an, ou di pa gen dlo, an. W ap gade la, ou kapab wè se jaden peyizan yo, ou kapab wè gen gonbo, gen mayi, gen pwa kongo, gen plizyè lòt plant ankò jan w ap gade la, ou kapab di mayi sa li menm li pa gen anpil tan, li pa rete anpil tan pou l bon. E sensèman mwen antanke nèg andeyò, e si se lakay an m te ye, mwen m t ap gitan kòmanse chache nan mitan. jaden an pou m jwenn kèk zepi ki bon pou m gitan kòmanse manje. Se jan sa w ap gade la, se vrèman, vrèman mèvèy nèt e ki genyen nan zòn Ba Mari e Bawo la. Jan w ap gade sa la, kapab. E nou kapab gade kòman ke espas yo yon ti jan. Genyen biwo agrikòl pou yo kontinye e achte semans, achte tout sa ki ap bezwen angrè pou yo kapab avanse. Jan ke m di a, bank agrikòl, magazen agrikòl, anpil bagay ap kapab fèt. Anpil pwodui ap kapab, n ap kapab retounen vrèman se pa avèk pwodiksyon nasyonal ki rele pa nou. Lè sa n ap sispann al pran imilyasyon nan men etranje, paske lakay se la.